Bonjou, bonswa tout moun, sa depan a lè w ap gade videyo a, se zanmi pa w Jimmy ki retounen avèk yon lòt videyo pou nou. Mwen remèsye chak grenn moun ki deja abòne avèk chèn Jenny 509 la. E ou menm ki poko abòne, m pa konn kisa w ap tann pou fè pati fanmi Jimmy 509 la. E nan videyo sa, mwen pral montre nou kijan mwen fè yon gato à la fraise, ok? Kòman fè yon gato à la fraise. E si w gen yon anivèsè ou pwale, ou pe eseye gato sa, paske mwen ka di w se trè, trè bon. Ok? Se trè, trè bon gato sa. Alò, al eseye l e m pral montre nou kòman pou nou kòmanse gato a. Pou kòmanse, w ap bezwen yon sachè gato kòmsa, ok? Epi, ou pral moulen gato a pou l vini fen kòmsa, ok? Epi, w ap bezwen kèlke yawou. Ou ka itilize yawou nati, ou ka itilize yawou sikre osi. La, mwen, m pral itilize yawou sikre. Epi, w ap bezwen de sik glase. Sik glas. Sik glas. Epi w ap bezwen du beurre. Epi w ap fè bè a fond. Ok? W ap fè bè a fond lan nan mikwo-ond. Epi w ap bezwen de frèz. Paske pa bliye nou pral fè yon gato o frèz. Ok? Nou pral moulen gato a pou nou fè l vin tou fen. Lè ou fin fè byen fen, ou fin fè gato w la byen fen, ou pral ajoute bè la, ok, bè la ou fè fond lan. Fè bè a byen fond nan mikwo-ond, epi w ap melanje l. Ok? Lè w fin byen, byen, byen melanje l, nou wè kòman l vin ye? Li vin kòmsa. Ok? Mentnan, lè w fin byen melanje l, ou pral vèse l nan pla gato a ou pral itilize a. Ok? Lè ou fin mete l nan plato a, w ap eseye byen, byen, byen apiye sou li pou ka vin fè l pran fòm nan plato a. Ok, mentnan li byen, byen, byen aplati. Epi nou pral mete l 30 minit nan fou a. Pa nan fou, nan frijidè. Ou pral mete l 30 minit anndan frijidè. Lè ou fin mete gato kraze a nan frijidè a, w ap prepare, w ap prepare yawou a, ok? W ap prepare yawou a. Pou prepare yawou a, bon, ou deja mete yawou a ladan yon bòl. Ok, w ap pran 4 yawou, valè sa w, valè nonb de yawou ou vle a. Bon, mwen menm e 4 mwen itilize. W ap pran 4 yawou, w ap mete 4 yawou ladan yon bòl. Lè w fin byen mete yawou a nan bòl la, ou fin byen mete yawou a nan bòl la, si w pa vle, kòm ou p ap ka mete sik, ok, w ap ajoute yon ti poud glas, yon ti poud glas pou li ba li, pou l ka fè l sikre yon ti pe. Kòm mwen m itilize yawou sikre deja, m p ap mete anpil. Men si w itilize yawou nati ki pa sikre, w ap mete bokou sikre glas. Mwen m p ap mete bokou, dakò? M p ap mete bokou. Ok, w ap byen melanje l osi avèk sikre glas la pou fè sik glas la fonn ladan. Bon, mentnan nou pral prepare frèz la, ok? Pou prepare frèz la, w ap mete yon chodyè byen cho, w ap mete frèz la ladan. Lè w fin mete frèz la ladan l, w ap ajoute sik. Mwen pa ajoute bokou sik, paske kòm nou wè l deja, mwen deja mete sik glas nan yawou a. Answit, yawou m nan, li se yon yawou sikre, ok? Alò, mwen pa mete bokou sik. Si yawou m nan te pa t yon yawou sikre, m t ap mete bokou sik ladan frèz lan la, ok? La, ou kite frèz ou byen pran nan sik la, byen karamelize. Ok. Pandan ke m ap fè karamelize frèz la, mwen ap plonje jelatin mwen an, ok, nan dlo, nan yon dlo, nan yon dlo frèt, anfèt. Nan yon dlo frèt, ok. Jelatin. M ap plonje l ladan yon dlo frèt. Answit, m ap retire l nan dlo frèt la pou mwen ka mete l ladan yon dlo, nan yon dlo, nan yon ti dlo kèd osinon yon dlo cho, kòm ou vle. Ok, mentnan men frèz la. Mete frèz la nan yawou a. W ap byen, byen, byen melanje l. W ap byen melanje l, ok? Ok, mentnan men gato a, nou ka di li vrèman fin prepare prèske. Paske la nou gentan mete frèz la ladan l. La w ap gade, w ap wè ti mòso frèz yo ladan l. Ok? La nou pral ajoute jelatin nan ladan l. La, nou pral mete jelatin nan, ki te ladan, nou te mete ladan dlo frèt la, ok? Nou pral mete jelatin nan, ok? N ap byen retire dlo frèt la ladan, pou nou mete l ladan dlo cho, ok? Si w gade byen, w ap wè lafimen ap sòti ladan. La nou mete jelatin nan. Ah. Manke ekleraj. La jelatin nan, li ladan yon dlo tyèd. Pou jelatin nan ka byen fonn nan dlo tyèd la, nou ap bwase l avèk yon ti kiyè. Ok. Ok. Mentnan, n ap mete jelatin nan nan gato a. Epi, n ap melanje. Ok. Ok, lè w fin byen, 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 byen melanje l. Lè w fin byen, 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 byen melanje l. Kounye a, ou pral soti gato ekraze a ou te mete nan frijidè a, epi w ap vide l. Ok, mentnan nou vide li. Nou vide l sou gato ekraze a. Mentnan nou pral mete l nan frijidè a pou 6 è de tan. Ok? Gato sa se yon gato ou ka fè lanwi pou le landemen maten. Sinon w ap fè l bonè epi w kite fè prèske tout jounen an nan frijidè, men w ap konte nonb dè l ap pase nan frijidè, paske sa se yon gato san kwison. W ap mete l nan frijidè a pou 6 è de tan. Ok? Ok, men gato a, gato a fini. Ok. Mentnan mwen pral dekore l. Bon, la m ap mete enpe amann sou li, ok. Mete enpe amann sou li pou mwen dekore l. Bon, ti gato sa yo vrèman fèt vit paske se gato san kwison. Ok. Dikou, Ou ka fè ti gato konsa pou anivèsè ou, ou pa bezwen al achte. Ok, bon, m pral fin dekore l. Rete la. Ok, mentnan gato a fini. Se yon gato pa konplike e ki fèt vrèman fasil. Ok, mentnan nou pral koupe gato a e nou pral eseye l. Nou pral eseye gato a, gato a pa yon rad. E nou pral goute l. Men gato a, ok. Nou pral goute gato a. Gato a trè bon. Si nou wè ti mòso m met ladan nan. Vrèman bon. Pa bliye, moun k ap gade videyo sa, pataje videyo yo, epi abòne a chanèl la si w poko abòne. Mwen renmen nou anpil. Se te zanmi pa nou Juni 509 ki t ap montre nou kòman pou nou fè yon bon ti gato pou anivèsè pa nou, anivèsè pitit nou, anivèsè mari nou, mennaj nou, fiyanse nou. Ok? Se la nou mete fen a videyo a.